Yon gason ki gen pwoblèm bann, sa vle di ki enpwisan, kòman li kapab satisfè madanm ni, mennaj li? Si w se yon gason ki gen pwoblèm sa, rete gade videyo a jiska lafen. Salut tout moun, non pa m se Martine Pierre Janvier, coach en relation, byenvini sou chanèl mwen an. Travay nou se akonpanye fi tankou gason ki ap travèse des moments difficiles nan fwaye yo, ke sur le plan sexuel, ke sur le plan sentimental, nou akonpanye moun sa yo nan yon konsiltasyon. E ou menm si toutfwa w bezwen akonpanyeman nou tou, pa neglije gade nan deskripsyon videyo a w ap wè yon link WhatsApp w ap klike sou li l ap voye w sou yon gwoup. E la w ap chèche nimewo administratè a. E si toutfwa w gen yon kesyon w bezwen poze m, al poze m li sou Instagram mwen ki se Martine Pierre Janvier. An nou pran yon ti kout poz, m ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo a. Nan videyo jodi a nou pral pale de gason ki enpwisan, ki pa gen bann, oubyen gason ki ap ki pa ka fè youn, de, twa minit, ok, ki toujou gen pwoblèm nan fwaye yo ansanm avèk madanm yo, ansanm avèk mennaj yo. E nou pral pale èske gason sa yo, yo kapab atenn ògasm? Èske gason sa yo tou, yo kapab bay madanm yo plezi nan sa ki genyen a wè ansanm avèk fè lanmou? Ok, premyeman, èske gason sa yo, yo kapab atenn ògasm? Pwoblèm bann nan, li pa yon bagay ki definitiv. Yon gason ki gen pwoblèm bann, yo kapab santi plezi nòmalman menm jan avèk tout gason ki an sante, ki pa gen pwoblèm bann. E yo menm tou, yo kapab atenn ògasm yo. Lè m di yo kapab atenn ògasm yo, ebyen yo kapab vini. Fòk mwen di nou sa, mwen di sa plizyè fwa, Plezi pou fè bagay la, li pa vle di ke fòk moun nan li gen yon bwa ki di, ni de yon ejakilasyon tou. Gen moun li gen dwa satisfè pandan ke li pa voye. Èske moun sa yo, yo kapab satisfè yon fi? Wi, yo kapab satisfè madanm ni nòmalman, menm jan avèk tout gason ki pa gen pwoblèm. Premyèman, kisa fwaye sa, koup sa yo bezwen? Nou bezwen sa ki rele kominikasyon, kote ke nou kapab chita, nou pale, nou antann nou sou yon bagay, ok? Si mari w li gen yon pwoblèm, ebyen se pwoblèm pa w, ok? Fòk nou kominike pou nou kapab pale e pou nou konnen kisa nou ap fè. Se pa lè moun nan li gen pwoblèm nan ou sipoze akonpanye l antanke fi. Ok, e pou nou kapab chèche solisyon ansanm. Ok, pa joure moun nan, pa montre ke li pa vo anyen. Akonpanye li, epi ansanm n ap kapab jwenn solisyon yo. Dezyèmman, yon gason ki enpwisan dwe konnen majorite fi yo menm yo pran plezi, yo voye plis san penetrasyon. Yon fi pa bezwen penetre pou li kapab voye, ok. Gen anpil bagay ke ou kapab fè pou fi an ki kapab pèmèt fi an li menm li voye. Fi sa yo se fanm klitoridyèn, ok. Se fi ke ki satisfè nan klitoris yo, se fanm pwen G, ok. Se sa k fè, pa pran pwoblèm enpwisans vin gen an pou yon fatalite, sa kapab genyen e konsekans sou fwaye nou. Premye fason ou kapab satisfè yon fi lè ke ou se yon gason ki gen pwoblèm enpwisans, ou kapab satisfè fi sa nan karès, nan preliminè yo. Fason ke w ap karese l, fason ke w ap manyen l, kijan w ap byen karese tout pati kò li, e kijan w ap fè sa, gen yon fason ke ou fè sa, ebyen fi an li kapab eksite, souse tete l, konn pati ki sansib nan kò li, konnen tout kò fi sa byen, ok. E dezyèm fason ou kapab fè sa, se atravè e ti bèf, ok, lè ke w ap souse krèk fi an, ok. Ebyen fi sa yo, yo pa bezwen penetrasyon, e fi an deja li se te yon fanm klitoridyèn, ebyen ou kapab souse bouboun fi sa, ou kapab souse krèk fi sa. e konnen kijan w ap byen byen fè ti bèf lan pou fi an, ebyen w ap arive satisfè madanm ou nòmalman, ok. E si ou gen pwoblèm, ou pa twò konn fè ti bèf, ebyen mwen gen anpil videyo sou chanèl lan, ou kapab al gade yo, w ap wè ki fason ke ou kapab fè ti bèf pou madanm ou, pou kapab arive satisfè madanm ou byen, ok, pou ap souse tout vulv, pase lang ou nan tout vulv yo, grand lèv, petit lèv, souse klitoris li, fi an ap vrèman pran plezi e fi an ka menm arive voye. E dezyèm fason ankò, ebyen se nan menm klitoris lan, se lè ke w ap woule krèk fi an. Gen fi ki vrèman renmen sa lè ke w ap woule krèk li. On gon bon woule krèk pou yon gason bay yon fi, ebyen fi sa li kapab voye, li kapab atenn setyèm syèl, li kapab atenn ògasm li, ok. Ou pa bezwen penetre fi sa pou w kapab fè ke li voye. Depi w konn woule krèk byen, ebyen w ap kapab fè fi an li voye. E twazyèm fason ke ou kapab fè fi sa voye, ebyen se atravè pwen G. Ok, gen fi se fanm pwen G ke yo ye. Ou kapab chèche pwen G fi sa, si w pa konn kote pou stimile pwen G madanm ou, ebyen ankò yn fwa mwen genyen videyo sou chanèl mwen an ki di men kijan w ap kapab stimile pwen G yon fi. O pwen G a kote li sitye, ebyen li sitye nan antre bouboun fi an e w ap fè kòmsi w ap moute dwèt ou pa anlè, w ap wè ti boul lan, ebyen se la pwen G madanm ou ye, ebyen lè ke w ap pase men w, w ap pase dwèt ou, w ap woule pwen G sa, e fòk mwen di nou fòk nou pa twò peze sou li paske se yon kote ki vrèman sansib, ebyen atravè pwen G an ou kapab fè fi an li vini nòmalman, depi ou konnen kijan w ap manyen l, ki kote w ap manyen l, kisa w ap fè, epi ou kapab satisfè madanm ou nòmalman, ok. Katriyèm fason, ebyen se atravè masturbation, ok. Gason an li kapab masturbe, si tout fwa l bezwen fè penetrasyon, ebyen li kapab fè masturbation avan, ok. E lè ke li fin masturbe, li voye, ebyen aprè sa, lè ke li pral fè lanmou ansanm avèk fi an, sa kapab pèmèt ke li dire pi plis, kote ke si l te konn dire yon minit, ebyen li kapab dire 3 minit, 4 minit, ebyen si tout fwa l te deja fin bay fi sa yon bèl love, yon bèl lanmou, ebyen fi an li pap pran tan pou li voye, e li menm tou l ap voye, l ap satisfè. Se konsa yon gason ki gen pwoblèm enpwisans oubyen pwoblèm bann kapab arive satisfè madanm ni, mennaj li, ok. Pa wè moun nan li gen pwoblèm sa pou ap joure l, ebyen li kapab satisfè w. Se la ke mwen kanpe ansanm avèk videyo a, mwen espere ke nou te vrèman enjoy li. Si nou te enjoy li, pa bliye kite yon like pou mwen, m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje l pou mwen tou avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Si w bezwen konnen plis de travay mwen, ebyen w ap gade nan deskripsyon videyo a, w ap wè premye link ou wè ki make relasyon blende a. Ebyen si tout fwa w vle fè relasyon w blende, ebyen ou kapab al swiv fòmasyon sa ansanm avèk nou. Klike sou li, l ap voye w sou fòmasyon an. E la w ap kapab jwenn tout detay, ok, w ap kapab konnen travay mwen pi plis. E si tout fwa w bezwen pèdi pwa, w bezwen kase vant ou, pa neglije klike sou link sit lan ki se dezyèm link lan, w ap kapab jwenn te pou pèdi pwa, w ap kapab jwenn bann vant pou w kapab peze vant ou, ok, ke w ap sòti, ke w lakay ou, ke w pral fè spò, w ap jwenn bann vant pou sa yo, gen plizyè tip de bann vant. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine. Ciao ciao, je vous aime. Mouah!